Renmen, pataje, abone, renmen. Bonjou, bonjou, bonjou fanmi m yo. Ankò yon fwa, byenveni sou Kadou Badou. Jodi an, Kadou Badou vin pote yon lòt ti dekorasyon pou nou. Fasil, kote ankò yon fwa de pli mwen di nou nou pa bezwen pil lajan pou nou fè l. Nou wè sa, sa sou ankadreman, yon ansyen ankadreman Kadou Badou te genyen ke l pa p itilize ankò e ke mwen pran ni. Sa m fè, m ap pral netwaye li. Wè, mwen mete ti vinèg nan papye a, kote ke m pral netwaye ankadreman an. Wè, m ap netwaye li. M ap netwaye ankadreman an. Fè l pwòp pou Easter a. Nou pral fè ti dekorasyon Easter nou. Donk, fòk tout bagay pwòp. Pou n selebre Easter nou nan pwòpte. Netwaye l nou wè. Si w wè nou gen ankadreman, bagay an bwa ke nou bezwen netwaye, pa pase dlo sou yo. Mouye yon ti koton, yon ti twal avèk vinèg, epi netwaye. Kounye a, Kadou Badou fini. Kounye a, Kadou Badou pral mete glas lan. Kounye a, sa Kadou Badou pral fè, nou monte sou entènèt la, nou ekri Pak oubyen Easter photo. Lè nou jwenn foto ke nou renmen an, n ap pran li, n ap printe li. Donk, pou moun ki pa gen printer lakay yo, nou gen dwa chache nan yon liv, oubyen n a achte yon kat, nou achte yon kat, nou pran, nou koupe li, epi kounye a kisa m fè, mwen mete l. Ok? Kòm mwen te di nou konsa ke se te yon frame ki ansyen, ke m pa t itilize, kankou dèyè sa a, li te tou jòn, wè, n ap gade la. Men menm kisa m fè, m pran mòkè nwa, mwen pase sou tout li. Donk, nou menm an Ayiti, si nou pa ka jwenn mòkè, nou gen ti penti nou, nou ka pase ti penti nou sou li, yon ti penti lejè. Donk, nou wè, n ap wè ke ti koulè jòn ke l te genyen an, li pa genyen l ankò. Kounye a, lè m fini, sa m ap fè, m pran ni, m gade byen nan ki pozisyon m te met foto a, nan pozisyon sa. Donk, sa vle di m ap mete l konsa. Se pou lè ke mwen mete l kanpe, pou l pa ale nan move direksyon. Epi, vwala. Kounye a la, nou gen dekorasyon Easter nou. Nou gen dwa mete l sou kwafez nou, nou gen dwa mete l sou coffee table nou. Anfen, kote nou vle mete l la, nou ka mete l. Donk, pa bliye m te di nou, lapen reprezante Pak, se yon senbòl de Pak tou li ye. Ok? Donk, men menm, pou men menm, nou te wè dekorasyon tab mwen an deja. Mwen gen ase de lapen, men ase banni nan kay la, ase lapen dekorasyon nan kay la pou timoun, sou tab, nan mi. Donk, men menm mwen chwazi yon lòt bagay. Y ap yon sipriz, nou pral wè kisa men menm ke mwen chwazi. Men menm, men sa m chwazi pou m mete sou tab la, coffee table la, salon. Ala! Wè, sa se pa m nan m chwazi. Wè, men ni. Se sa ke mwen chwazi, paske se li menm n ap selebre. Pa vre? Se li menm ki te mouri sou lakwa pou rachte tout peche nou, frè m ak sè m yo. Donk, se te ti videyo sa m te pote pou nou. Si nou renmen li, fè m konnen. Si nou vle plis toujou. Mèsi ankò yon fwa a madam Anacaona ki te voye ti kòmantè mwen yo. Mezanmi, zanmi m yo, m ap tann kòmantè nan men nou, wi. Kòmantè, di m kisa nou bezwen, sa nou ta renmen m fè pou nou, ki konsèy nou bezwen, ki rechèch nou ta. E pou sa m ouvè chanèl la, pale frè m yo, pale fanmi m yo, di m kisa nou bezwen. M pa ka ouvri yon chanèl pou nou, epi nou pa di m kisa nou bezwen. Epi an pasan, m ap tou di nou, pa neglije ti te nou, fè li. yon abitid nan vi nou. Epi nou wè frè m yo, m pa itilize goblè plastik non. Se bokal ke mwen resikle, bokal konfiti ke mwen resikle paske plastik la, li pa bon pou nou, li bay kansè. Sa se yon ti te mant ke mwen pral bwè. Fè ti te nou yon training nan vi nou. Bwè ti te nou mezanmi, pa bwè bagay chimik yo. Kite koze chimik yo. Nou plen fèy nan peyi nou. Nou gen mant, nou genyen sitwonèl, nou gen sitwon. Oh, mezanmi, ayayay. Epi, sa se dlo kadoubadou. Pa neglije bwè ti te, sa se dlo kadoubadou. Pa neglije bwè dlo nou, sitou an Ayiti fè cho e chalè a pral entans. Aprè, Kadoubadou gen pou l vini avèk plis bagay pou nou. Donk, n a di m kisa nou te panse. Ok, mes amours. Bonne journée. À bientôt. Bisous, bisous, bisous. Renmen, pataje, abone a videyo Kadoubadou yo. Sitou pou timoun. Montre timoun yo videyo yo, granpè, granmè yo, matant yo. Selebre Pak avèk timoun yo, fè ti an avè yo. Ok? À bientôt mes amours. Bisous, bisous.